Ou se youn pami tout moun k ap chèche kòman pou yo toujou genyen nan paryaj, pa vre? Ebyen swiv videyo sa jiska lafen, m ap eksplike w tout bagay etap pa etap. M pa konn sou ki sit ou parye ou menm, mwen menm menm se sou paryaj lakay mwen parye paske se li m pi fè konfyans e m pa bezwen deplase pou m al parye. Premye bagay pou fè lè w ap parye sou yon ekip, fò w verifye 5 dènye match ekip la te jwe a, ki jwè k toujou make pandan 5 dènye match sa yo. Sa trè enpòtan. Pa kouri al pot lajan w konsa, toujou verifye sa m sot di w yo. Dezyèm fason w ka genyen, se nan doub chans. Doub chans lan trè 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 enpòtan. Lè w di yon ekip doub chans, kisa l ye? Sa doub chans lan vle di? Ebyen doub chans lan, ou jwe l, se lè w gen dout sou ekip la. Ou gen dout sou ekip ou vle parye sou li a. Pa egzanp, match Levante Atletico a. Si w gen dout sou Atletico, ou peze X2. Sa vle di, kit Atletico, si Atletico pa genyen, l ap fè nul. Sa k bèl nan doub chans lan, si w te peze viktwa Atletico, doub chans Atletico, w ap genyen ni nan doub chans, ni nan viktwa Atletico. Si w peze X2, sa vle di Atletico swa l genyen, swa l pèdi. Si w peze 1X, swa Levante genyen, swa l fè nul. Mèsi. Youn nan meyè fason w ka fè yon voum lajan, se lè w parye ke 2 ekip yo ap fè pou pi piti yon gòl. Kont sa toujou wo, sitou lè gwo ekip ap jwe a ti ekip. Se la bagay 5 dènye match la ap enpòtan. Lè w pral parye sou pye yon jwè. Nan 5 dènye match Atletico yo, Luis Suarez toujou make. Si w wè sa, w ap parye sou pye Luis Suarez. Ou wè nan zafè kònè a, kont lan wo anpil anpil. Se ou k pou konnen nan 5 dènye match ekip ou a te jwe a, si l te fè anpil kònè. Ou ka parye tou konbyen kònè ekip ou a ap fè. Mwen la m parye ke Atletico ap fè 7 kònè ou plis. Fason k fè m pa janm pèdi mwen menm, se paske m toujou jwe sou premye mitan ak dezyèm mitan. Sa trè enpòtan. Depi w konnen ekip ou a se yon gwo ekip li ye, li pa ka pa make nan premye mitan e nan dezyèm mitan an tou. Toujou parye sou premye mitan an. E pa bliye verifye 5 dènye match ekip ou a avan w al parye sou premye mitan ak dezyèm mitan an silvouplè. Sa ka rive ekip la gwo ekip men li an feblès nan sezon sa. Lè w parye sou nonb gòl ekip ou a tou sa trè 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 poto lajan. Paske ou gentan konnen Atletico fas Levante, Atletico ka pa pran gòl, ka pa pran on grenn gòl. Sitou l gen bon gadyen. Sa trè enpòtan. E kont sa yo toujou wo. Bon, m deside met fen a videyo a, men gen lòt fason ka fè kòb toujou. M deside pa fè videyo a twò long, m a bay sa nan yon lòt videyo si nou mande m sa nan kòmantè a. Si n te renmen videyo a, n konn sa pou n fè deja, m pa bezwen site yo. Tchaw tchaw, n a wè nan lòt videyo.